Bon, Desalin pa gen de Ayisyen tankou l. Sa vle di se yon moun ki pa bezwen ke moun fè elòj li, li pa bezwen moun menm pale de li, li pale pa li menm. Dan listwa, li inik, sa l fè a inik. E m pa menm kwè ke nou diy pou nou pale de li. Paske, premyèman, nou touye l, anfen, mesye epòk yo touye l. E dezyèmman, apa de ra moun nan istwa nou ki fè de bagay ki plizoumwen montre ke yo diy de li, men laplipa dantre yo, se detwi n detwi eritaj li. E jounen jodi a la, lè w ap gade konpòtman moun ki di yo se Ayisyen, Ayisyèn, plis ke jamè, yo pa ta dwe menm gen dwa site non mesye a. E se la pou wè ke vrèman, mò pa gen pouvwa. Paske si te gen pouvwa, gen yon seri de moun nan peyi isi, depi yo te site non l sèlman, fò yo te tou mouri. E t ap yon bon debara. Donk, lèzanimalkil ki egziste jounen jodi a la, silvouplè, pa site non mesye a, paske nou pa diy de li. Nou patisipe nan detwi eritaj li, nou kontinye touye l chak jou, epi l pa bezwen ke nou site non l tou. Ce qu'il a fait, il l'a fait. Li kanpe nan listwa inik an son jan. Pwen. A, m wont anpil. M t ap di ke m pa diy de li. M t ap di vrèman, m ap mande m dèfwa si l pa t travay an ven. E efektivman, jan l mouri a, se deja yon siy. Bon, pou dat 20 septanm nan, fò m di w gen plizyè diskisyon sou ki jou l fèt, ki lè l fèt, men se pa sa l enpòtan. Sa ki enpòtan, se ke li vini, li fè sa l fè a, sa l fè a inik, p ap janm gen de Ayisyen tankou l. Laplipa, lekwazant majorite de moun ki vin apre l sou tè sa a, ki reklame l de li, pa diy de li, e jounen jodi a la, plis ke jamè. Paske lè m ap gade konpòtman anpil Ayisyen jounen jodi a, enkapab de pran nan men eritaj ke l kite a pou fè yon peyi, yo plis ap reve de al chèche kras kay moun. Donk, plis ke jamè, m kwè ke nou pa diy de pwononse menm non mesye a. Silvouplè. Pwoblèm nan pa yon afè de fanm a gason non. Pwoblèm nan se yon afè de moun. Ayiti se yon peyi ki an pàn moun. Donk, ke l yon fanm, ke l yon gason, mwen menm pa pwoblèm pa m. M ap chèche moun. Paske ou te mèt tande ke gen x, y ki de moun valab, men une hirondelle ne fait pas le printemps. Sa vle di fò se nou menm ki pou vle, fò nou kreye yon mas kritik pou nou kapab chanje peyi a. Apre sa, ke l fanm, ke l gason, m pa gen pwoblèm ak sa. Ke l fanm, ke l gason, gen trèt de tout sèks, gen vòlè nan tout sèks, gen kowonpi nan tout sèks, gen kriminèl nan tout sèks. Se pa yon afè de sèks o depa. Se yon afè de èske enèji k nan ou menm nan, entelijans ki nan ou menm nan, ou deside mete l o sèvis don koz ki jis e ki nòb. Ayiti se t on koz ke l te. Ebyen, il se trouve que depi lè ke asasinen Desalin nan, bon, ou jwenn de moun ki kontinye ideyal desalinyen an nan ede lòt pèp, men pi apre sa, nou trayi pwòp orijin nou. Nou trayi pwòp orijin nou, epi bon, nou tonbe nan vagabondaj nèt. Donk, o depa, il faut que nou rekonsilye peyi a avèk orijin li. Ayiti, c'était la cause de l'émancipation humaine. Donk, se sa pou nou fè. Lè w di spirityalite, se sa gwo diferans avèk relijyon. Relijyon gen tandans plito divize moun. Fò w konprann ke si w pa adore nan tanp pwotestan, ou pa bon. Ou pa adore nan legliz katolik, ou pa bon. Ou pa adore nan moske, ou pa bon. Ou pa adore anba peristil, ou pa bon. Non, non. Sa di ke spirityalite a, se yon rechèch ke moun fè sou yo menm e sou sa ki liye yo avèk lenfiniman, ou kapab di, lenfiniman bon, lenfiniman jenere. E sa ou pa nan fè relijyon. E relijyon se envansyon imèn li. Sètadi a chak moman de listwa, ou gen yon kategori de moun ki an kèt dejemoni, an kèt de dominasyon, epi relijyon ke yo kreye a ede yo fè l. Epi se sa k fè ke relijyon sa yo toujou rekipere pa yon kategori de pouvwa, pouvwa ekonomik, pouvwa finansye, pouvwa politik, pou yo kapab chita dominasyon yo. Donk, m panse ke lè yon moun ap pale de evèy espirityèl, se tou sa ke li fèt pou itil e ke l ka itil. Kisa yo deside aksepte vale toujou kòm koulèv? Kisa yo deside ke yo p ap aksepte ankò? Kisa yo deside fè nan vi yo antanke moun, antanke sitwayen yon peyi ki rele Ayiti e k ap sibi yon asasina total? Mesaj sa m gen pou yo. Èske yo ap kontinye tann ke mesye X ou madam Y vin fè pou yo? Ant yon moun ki di w m pa t janm te vle wè w, m p ap janm vle wè w, avèk yon lòt ki di w m renmen w menm jan yon kouto renmen yon tèt bèf. E de moun sa yo ke n ap tann? Alò sa n ap fè a tèt nou? Pa gen afè de renmen, gen afè denterè. Nou menm, èske nou deside, 1, kòm moun, rekipere tèt nou? Èske nou deside idantifye enterè nou kòm pèp e kòm peyi? Èske nou deside defann li? Si se sa, peyi a gon chans toujou. Si se pa sa, li pa gon okenn chans. Sa m di a la, fò n rekipere tèt nou pou nou di ke nou se moun, ke nou pa fin mouri kòm moun. Sa vle di pou nou gen dinite, pou nou gen sans de lonè e pou nou konnen ke tè sa a, ke gen de moun ki te mouri, sa vle di la terre des ancêtres, si nou pa ka defann li, nou pa t janm te diy de mesye sa yo ki te kite l pou nou. Donk si nou pa diy de li, enben kontinye al mande kras kay moun epi lwe l oubyen vann li. Bon, lajenès se yon gwoup daj ke l ye. Menm jan gen granmoun ki vakabon, gen jèn ki vakabon, menm jan gen granmoun ki serye, menm jan gen jèn ki serye. Se pa yon afè de laj, se yon afè de kisa w ap fè a vi w, se tou. Wi, gen anpil jèn ke m rankontre ki vle konprann, ki vle konnen, ki vle avanse vers la lumière. E n ap ede yo le plis posib, men, tankou m toujou di yo, pa atann ke pèsonn moun sèvi w de bekiy. Menm jan lè w yon timoun piti, li aprann mache, li tonbe, li leve. Ou menm tou, se pou fè menm bagay. Sa vle di ke fò w fè efò a tèt ou, fòk ou konnen ke ou pral pran so, men tout merit ou, se ke lè w tonbe ou pral leve pou mache pou pi devan. Mesaj ke m gen pou yo, se ke li lè pou yo sispann bliye ke yo se moun. Fòk yo ranmase karaktè yo, paske peyi a bezwen moun kounye a la. Li pa bezwen konsomatè, li pa bezwen, tankou m ta di w la, kalite konpòteman d'animalkil oubyen de pwotozowè sa ke nou gen la. Li bezwen moun ki pou kanpe, ki pou defann li, ki pou bati yon peyi. Se sa l bezwen. Si nou ka fè sa, n ap dign de tout lajounen lè n ap bat lestomak nou, n ap fè 2804, alò ke nou gen yon konpòteman toutafè endign. Se sa ke peyi a bezwen. Se mesaj sa a m gen pou nou. Li lè pou nou moun. Fò genyen tout yon ekip de moun ki pou chanje lavi a. Dans la mesure où ke gen de moun ki vle fè sa, m pa t janm te gen okenn pwoblèm pou m te fè l. M pa konn konbyen fwa m riske lavi m deja. Donk se pa sa ki pwoblèm nan. Se ke gen de bagay yon grenn endividi pa ka fè pou kò l. Il faut que nou vle fè l. M di byen, nou vle fè l. Èske nou vle fè l? Vwala. Bon, moun k ap sanksyone yo ta byen merite sanksyone tou wi. Paske gen yon bann moun k ap sanksyone la a, pou mal yo fè peyi sa a, m pa konn kiyès ki pral sanksyone yo. Donk, sa vle di sa? Sa vle di vòlè k ap sanksyone vòlè? Ki sans sa genyen? Il fo ke yon moun di m sa. Alò jounen jodi a la, yon moun va di m konsa ke Ameriken, Kanadyen gen dwa moral pou sanksyone moun. M pa di ke moun yo sanksyone yo pa, yo pa fèt pou sanksyone non. Se pèp ayisyen ki pou ta sanksyone yo. Se pa kalite bagay sa yo pou ta sanksyone yo. Pou valè mal ke moun sa yo fè Ayiti, epi se yo k ap sanksyone, epi yo seleksyone ki moun y ap sanksyone a. Sa vle di, fatra yo pa bezwen ankò yo, yo vide yo nan poubèl, an atandan ke yo fin ak fatra tou nèf pou. Se koni, yo itilize nan politik, yo itilize nan biznis, yo itilize tout jan. Men kiyès ki t al chwazi yo? Kiyès ki t al enpoze yo bay peyi a? E pa ni ou ni mwen. Donk, si gen pou sanksyone, fò yo, yo ta sanksyone dabò. Peyi sa yo pa gen okenn dwa moral pou ap sanksyone pèsonn. Lè ou annik gade sa y ap fè an Palestin, 20 milya dola yo bay Netanyahu pou masakre fanm a timoun. Izrayèl gen dwa defann tèt li, men l pa gen dwa masakre. E tant dòt egzanp ankò. Donk, si yon moun ap di m gen sanksyon, m ap mande w dabò kiyès k ap sanksyone, poukisa y ap sanksyone, pou rive kibò? Bon, pi rèd ankò, nan yon peyi ki gen tout ensekirite sa a, pou yon nonm ki rele Antony Blinken gen le toupè vin la pou di m defas defas fò al nan eleksyon. Eleksyon pou ki moun? Pou li? Pou le nouvèl estòk fatra l ke l te met la yo? Voyons donc. Li lè pou n di moun sa yo, li lè pou yo sispann pran moun pou enbesil. Ou konnen, de moun n ap pale la yo k ap sanksyone yo, yo konn kijan yo limen gang, yo konn kijan yo etenn gang. Pase tout zam gang yo, tout bal gang yo lakay yo sòti. Donk si yo vle etenn yo demen maten, y ap etenn yo. Men kòm se lajan k konte pou yo, se lajan k Bondye yo, menm nan peyi pa yo dayè, ou wè ke moun antre nan lekòl kote timoun yo, yo ouvè zam sou yo. Epi yo kontinye ap defann lefèt ke fò achte plis zam. Moun sa yo se lajan k enterese yo, se lajan k Bondye yo. Donk, silvouplè, lè n ap pale de moun, moun sa yo pou mwen, yo pa nan kategori sa a. M pa vle site non nomeman pou ne pa faire de jaloux, men gon pakèt moun ke m konnen se moun yo ye. Sètadi de moun ki pa vann nanm yo, de moun ki respekte tèt yo, de moun ki defann peyi a pa aksyon yo, pa èv yo. Wi, nou gen de richès. Men premye richès ke w gen nan yon peyi se moun pou li. M ap ba w yon egzanp. Le Japon pa gen okenn richès, ni nan sòl li, ni nan sousòl li. Men le Japon a les Japonais, se sa k premye richès la. Premye richès la se moun. Apati di moman ke w gen moun, ou pa bezwen anyen, ni nan sòl, ni nan sousòl. W ap bati yon peyi. M ba w egzanp la. E sa pou nou fè. M pa benyen konnen si Ayiti gen lò, si l gen dyaman, si l gen iridyòm, si l gen petwòl. Premye sa k enterese m, èske l gen Ayisyen? Depi l gen Ayisyen, n ap fè Ayiti. Depi l pa gen Ayisyen, ou p ap fè anyen. Se sa k premye richès la. Wi, se youn nan pwoblèm yo. Te gen yon mesye ki te rele mesye Alain Peyrefitte, dans les années 60, ki te ekri yon liv ki rele Quand la Chine s'éveillera. Lè misye pibliye liv la, liv la te fè yon boum. À l'époque, le général de Gaulle te prezidan an Frans, epi li rele Alain Peyrefitte, li di, m li liv ou a, men m pèswade ke gen bagay ou anplis ke w pa di. Poukisa w panse ke la Chine, dans 30, 40, 50 ans, pral yon kokenn afè? Li di, jeneral, paske les Chinois font des écoles partout. Tout kote y ap fè lekòl, matènèl, primè, segondè, inivèsite, e y ap pwodui moun ki adapte a bezwen Lachin. Lè yon peyi ap pwodui sèvo konsa, inevitableman, sa l pral remèt ou a se yon gwo bagay. Men rezilta. M ap pran yon dezyèm egzanp. An 1984, fen 84, lè m te ann egzil, m te de pasaj Kiba, m rankontre yon jèn gason, alepòk, misye te ka gen ant 30 e 40 an, misye te desandan yon coupeur de canne ayisyen. Granpè l te vini Kiba nan koupe kann Kiba. Papa l fèt la, li fèt la. Misye di m lè Castro pran pouvwa a, se premye Kiben ki aprann pèp kiben sa Ayisyen fè pou yo, ki aprann pèp kiben kisa Ayiti a ye, kisa l reprezante nan listwa, e ki met lekòl tout kote nan Kiba pou tout moun. Li di, jounen jodi a, mwen menm, desandan d'Ayisyen, Kiben dorijin ayisyèn, si m agwonòm, se gras a sa. Li di, men ou konn a ki lè m te pase egzamen ki pral ban mwen diplòm agwonòm mwen? A inè di maten. Ou konn poukisa? Pa woulman d'équipe de twa, chak fè 8 èdtan. Isit se fèmen n fèmen lekòl. M tande minis ap fache dèske lekòl ouvè. Men l pa fache sou Babekyou non. Li pa fache sou Ti Lapli non. Li pa fache sou Izo non. Li pa gen okenn otorite sou yo. Alò, ou nan yon peyi ki te dwe gen lekòl ki ouvè 12 mwa sou 12, 24 sou 24, dèske yon gouvènman san otorite kwè gen lekòl ki ouvè avan premye oktòb, 1 mwa sèlman alavans, wi. Se tout yon afè. Se yon mank dega. Lè bandi k mache fèmen lekòl leta yo, k anpeche timoun al lekòl yo, poko janm pwoblèm. Fò n manyen serye nan peyi sa a. Fòt nou. Ke Ameriken ap pase n nan tenten, Afriken vin la, y ap fè ti kòb yo. Paske jiskaprezan nou endign, sa n t ap di o debi a, de Desalin. Nou trennen eritaj nan fatra. Donk se nòmal ke yo trete nou an fatra. E ke chak dizan, chak ventan, gon ekip etranje ki vin la, ki vin fè yon kòb. Epi ou jwenn de gouvèneman ayisyen yo menm, olye yo mete lòd nan peyi yo, y ap fè gang. Men, se gang an sapat la sèlman k antò, wi. Gang an kravat la poko janm, yo poko janm ba l tò pa l. Men ou jwenn de twa demagòg etranje k ap pran pòz ap bay sanksyon. Alò ke yo menm yo ta merite sanksyon pou kont pa yo. M pa kwè Ayiti jamè osi ba nan tout istwa l. M pa kwè sa. Le peu ke m konnen de istwa peyi a, m kwè m ka fè dyagnostik sa. Maladi a pa janm grav konsa. Fwa sa a, kansè a fè metastaz. Se oubyen fanm ki rele Ayiti a, n ap fè yon lòt pitit avè l, oubyen ni fanm nan ni pitit la ap mouri. Se moun ki fè peyi, e pa koulè drapo ki fè peyi. Pwen. Moun. Pwen. Afè de koulè drapo, koulè sesi, koulè sela, radòt. Kote moun yo? Apre sa, pran yon drapo ble, yon drapo nwa, pran sa w vle a. Ou menm antanke moun, sa w ap fè? Depi kilè? Se koulè drapo ki fè moun oubyen se moun ki fè drapo? E Desalin ki fè drapo a? E moun wi l ye. E alò? C'est quoi cette histoire? Nou toujou ap chèche eskiz pou enpwisans nou. Si w nil, ou nil. Se pa w chita de koulè drapo. Si w enkapab, ou se yon enkapab. Pran responsabilite w, ranmase karaktè w, met kanson nan tay ou. Pa sa, se sa tout lafè a. Pa gen ami, pa gen ènmi, gen enterè. Nou menm, etandone ke nou pa janm gen de moun pou laplipa ki gen de kare dòm deta, ebyen nou pa janm idantifye bagay yo konsa. Epi n ap pale de peyi zanmi, bagay konsa pa egziste. Se lipokrizi epi se vrèman, se nan tèt nou n ap pase nan betiz. Ça n'existe pas dans l'histoire. Il y a des intérêts. Chak leta gen enterè pa l. Si ke sa nan enterè l jounen jodi a pou l gen bon relasyon avè w, li gen bon relasyon avè w. Si nan enterè pa l demen tou pou l fè w lagè, l ap fè w lagè. Pwen. Men, m kwè m reponn ou kesyon an wi. Kalite animalkil ke w gen la yo pa diy de Dessalines, donk yo pa ka pale de li. Ce sont des traîtres pour la plupart ki nan peyi sa a wi. Ah! Ce sont des traîtres pour la plupart. Men ki afè Dessalines yo te avè w? Yo touye l chak jou. Donk poukisa pa enterese a li a? Omwen yo menm yo di w verite anfas. Ça ne les intéresse pas. Pwen. Alò panse ta gen de moun ann Ayiti depi tan e tan dane ki te enterese vrèman a eritaj Dessalines nan, a ideyal li, epi nan eta sa n ta ye? Ah voyons donc. Non. Omwen moun sa yo menm yo sensè avè w, yo di w bon sa pa enterese m, se pa. Lespwa se ou k pou fè l. Ça ne tombe pas du ciel. Bondye pa fè politik, m di nou sa met fwa deja. La politique est une invention humaine. Se nou menm ki pou ranmase karaktè n, mete tèt nou sou zepòl nou, ranmase kouraj nou, fè sa n ap fè a. Si nou pa kapab, nou pa menm merite pale de Desalin. Nou pa merite Ayiti tou. Nou pa merite anyen. Paske gen de jèn, fò yo pale, fò yo tande yon seri de koze yo pa janm tande, fò yo tande yon seri de verite yo pa janm tande. Fò moun pale klè ak yo. Se pou w di yo, men sa k pase nan peyi a, men, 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 men ni, men sa l ye. Paske se pa konsa peyi a rive kote l rive a la a. Y a des coupables. E pa tout moun koupab non. E pa vre. Afè de moun ap di m tout koupab la, e pa vre. Gen de moun ki trayi peyi sa a, ki vann Ayisyen a tout rad travay yo. Kesyon de mouri a, nou pa, nou pa, nou pa, nou, e pa nou k bay lavi. Nou pa gen dwa deside anlve lavi, men moun sa yo merite jije. Ah wi, sa se si. Yo merite jije kòrèkteman. Epi la peine de mort n'a jamais résolu aucun problème. Men sepandan, gen de moun nan istwa peyi a, yo merite pase dans le jugement de l'histoire, devan tout moun, pou yo di men sa yo te fè, ki mete nou la. Vwala.